Yes, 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 non pa m se Ati Jefferson, yo rele m nèg Ti Kawòl lan. Nan videyo sa, nou pral pale de konstitisyon, kreyasyon videyo. Sa vle di ke se tout bagay ou dwe swiv, mach a swiv, tout prensip ou dwe swiv lè ou ap kreye videyo. Youn nan bagay ke m te di nan premye videyo an, pwodui w lan gen dwa bon guys, but si videyo kalite w lan pa bon, sa pa vle di anyen. So, si w se yon moun ki vrèman enterese a make sure ke ou gen yon bon CTR, silvouplè, pa fè tèt di, swiv egzakteman tout bagay ke m pral montre w nan kreye konstitisyon kreyasyon videyo sa. Ann ale. So, premye bagay pou n konnen guys, lè n ap fèk kòmanse, men kèk app ke n ka itilize. Ou ka itilize Quik by GoPro, si sa m si se imaj sèlman ke w itilize. Se yon app ki nan ni iPhone, li nan ni Android guys, ou kapab itilize. Si w se, ann di konsa ke ou jwenn footage de moun, de pwodui an, ki ap prezante pwodui an, ou ta bezwen edit li. Youn nan bagay ke n te di, sa ka rive ke nou wè yon videyo sou entènèt lan de yon lòt moun fè de pwodui an. But guys, nou pa pran videyo sa. Sa ka rive ke nou pran videyo an, nou save li, but nou ka pran footage nan videyo an, nou kreye pwòp videyo nou, but youn nan bagay ke nou p ap fè, se ke nou pa pral pran menm videyo a, nou just itilize l pou marketing nan, nou pa bezwen fè sa, ok? So, yon lojisyèl ke nou ka itilize pou nou fè sa, nou ka itilize Camtasia. Mwen renmen Camtasia paske l yon ti jan pi fasil. Adobe Premiere oubyen nou ka itilize Movie Maker. Pou mizik pou nou itilize pou videyo vrèman enpòtan, guys. Pa pran nenpòt mizik mete anba videyo, paske si w pa genyen copyright pou itilize videyo sa, ou ka tonbe nan gwo pwoblèm. So, make sure ke ou ale sou website tankou Creative Commons, oubyen ou ale sou Google ou just tape uncopyright music pou kapab itilize jan de mizik sa yo. Yes, yes, yes. So, fè sa pou kreye videyo ou a. Si se imaj sèlman ou jwenn, itilize Quik by GoPro, jan m te di an, ki se yon aplikasyon ki sou iPhone oubyen Android. Eseye jwenn kontni de pwodui ki genyen figi moun ladan, footage de pwodui an. Epi jan m di an, nou ka kapab itilize Camtasia. Epi videyo a sipoze smooth, guys. Videyo a pa dwe plede koupe. Ok, so lè n ap edit videyo a, make sure ke videyo an smooth, li pa plede koupe. Epi bay videyo an koulè ki vibran. M pa di w mete mov, mete yon ki gwo koulè ladan, but make sure ke ba l koulè ke lè moun ap desann nan Facebook page ou a oubyen sou Instagram, videyo a ka pran atansyon yo. So, epi nou di konsa ke mwen rekòmande chache videyo ki genyen figi moun ladan. So, si w ka jwenn videyo ki gen figi moun ladan oubyen ki genyen footage moun ladan, l pi bon, e m t ap byen renmen sa, guys. But si w pa ka jwenn li tou, guys, ou fèk ap kòmanse, ou kapab itilize picture epi w itilize Quik by GoPro oubyen itilize lojisyèl ke nou genyen nan pwogram nan ki montre w kijan, ki ka ede w pèmèt e kreye videyo rapid la. Sa ki enpòtan, guys, sa m pral montre nou an la, menm si se nou k ap fè videyo an, menm si se pa nou k ap fè videyo an, make sure ke lè n ba, si n ba yon konpayi fè videyo an pou nou, oubyen n ba yon moun sou Fiverr bay videyo a pou nou, make sure ke nou ba l prensip sa yo pou l aplike nan videyo an. Se sa ki enpòtan, m ba nou sistèm nan, make sure ke si n ap ba yon moun fè videyo pou nou, nou make sure, guys, nou bay moun nan menm estrikti an, nou bay moun nan menm sistèm nan. Vrèman enpòtan. So, enpòtan. Lè w ap fè videyo, pa montre before and after nan videyo, guys. Facebook pa kite, Facebook ap bloke account ou an. Si w se yon pwodui ki ap montre before and after, pa montre li, epi pa ekri mo tou before and after nan videyo a. Se pa sa, Facebook ap bloke w. Ok, si w gen yon pwodui ki se yon pwodui ki gen before and after ladan, ou ka montre kijan ke pwodui a ye, epi w al yon lòt kote nan videyo an, ou montre a kijan ke ou ka, ki diferans ki fè lè y ap itilize l lan. But pa mete yon before, pa mete yon after bò kote l lan, paske Facebook ap bloke w. Si se yon pwodui ti bebe oubyen yon pwodui ki gen afè lanmou santimantal ladan, itilize yon mizik ki slow, guys. M panse sa e common sense li ye. Si w ap vann yon pwodui ti bebe ou w ap vann yon pwodui santimantal de bagay lanmou oubyen ki gen rapò avèk yon moun ki aje, pa mete yon pwodui bip bip, yon gwo beat ladan. Mete yon beat ki yon ti jan pi slow, ki yon ti jan tone down ladan. But si se yon pwodui ki upbeat, itilize yon mizik ki pi up, of course. Epi, konnen ki tip de moun ki pral achte pwodui an. Jan m di an, vrèman enpòtan, guys. Konn kiyès ki kliyan avatar ou an, oubyen kiyès ki kliyan ideyal ou an, konnen a ki moun w ap advertise lan. Sa depan de moun nan, ou ka konnen ki tip de mizik ke ou kapab itilize. Fò ta make sure ke w rann kont a kiyès ke w ap fè piblisite pou pwodui sa. Vrèman enpòtan. So, longè videyo a. Videyo an pa sipoze pou pi piti 30 segonn jiska 1 minit 30 segonn. Pa pi plis. Videyo an sipoze 30 segonn oubyen jiska 1 minit 30 segonn. Nòt, si pwodwi an pa bezwen anpil esplikasyon, nou fè l kout, but si li bezwen plis esplikasyon, nou fè li pi long. So, si pwodwi an pa bezwen anpil esplikasyon, nou fè l kout guys, men si li bezwen plis esplikasyon, nou fè videyo an pi long. Ok, note sa. So, enpòtans chak segonn nan videyo an. Premye 8 segonn nan videyo an vrèman enpòtan anpil. Rezon an guys, se ke jodi an la, attention span moun, li vrèman vin pi kout. Tèlman yo gen yon pil bagay k ap distrè yo. Si pandan 8 segonn videyo ou pa gentan fè yon bagay, fè yon efè ki pou pran atansyon moun yo, ou mele. So make sure ke lè n ap kreye videyo yo, nou pa mete anyen ki pral distrè moun, ki pa vrèman pran atansyon moun yo, oubyen al mete logo nan kòmansman, oubyen al mete yon ekip lòt bagay ki pa vrèman enpòtan. 8 segonn nan videyo an, premye 8 segonn nan videyo an, se pati ki pi enpòtan nan videyo an. Make sure ke nou itilize l guys, nou itilize 8 segonn sa byen, epi ou menm tou, fè yon lòt moun gade l, poze moun nan kesyon, èske ou panse ke premye 8 segonn videyo sa catch attention, right? Li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. So, premye 8 segonn nan videyo an, se pati ki vrèman pi enpòtan nan videyo an. So, etap pou kreye videyo a. Nan premye 8 segonn nan guys, premye bagay ke w ap fè, w ap montre pati ki pi atiran nan pwodwi an. Pase m dezen di, pase si se, si, youn nan bagay pou nou konprann guys, lè w ap vann sou entènèt lan, moun pa ka manyen pwodwi an. Moun pa ka santi pwodwi an. Right? Moun vrèman pa ka wè pwodwi an. Nan yon sans. So, sèl fason ke yo ka wè l, se fason kòmsi vizyèl lan. Sa vle di ke si se vizyèl ke y ap gade videyo an, guys, ou sipoze itilize videyo, I mean, pwodwi oubyen imaj ki vrèman, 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 vrèman atiran, ki montre valè pwodwi an. So, make sure, premye pati sa, guys, montre pati ki pi atiran nan pwodwi an. So, lè w fin montre premye pati ki pi atiran nan pwodwi an, ou sipoze ekri kèk bagay anba, guys. Hype moun yo nan pati tèks lan. Ou sipoze fè gen yon hook. Ou sipoze pran atansyon yo. Lè w ap kòmanse videyo an, people can't stop talking about the new product ke ou mete, w ap just mete pwodwi sa. Jan nou wè m lan, m gentan fè sa pou rele yon Jones effect, si w t ap vann. Kote ke m gentan di konsa, yon pakèt moun ap pale de pwodwi sa, avèk nouvo pwodwi sa. So, ou ka jis ranplase pati sa, guys, avèk egzakteman non pwodwi ke ou ap vann nan. Epi menm kote a, lè w fin fè sa, guys, lè w fin montre premye pati an nan videyo ki te atiran epi w ekri moun pa ka sispann pale de pwodwi sa, ou repete menm slide lan ankò, byen vit, ou repete menm pati atiran ankò. Repetisyon vrèman enpòtan paske pou yon moun ka memorize yon bagay plizyè fwa, ou montre l li plizyè fwa. Ou repete pati ki atiran menm kote ankò. Youn nan bagay ke n ap fè, guys, nan mastermind lan, n ap vini a yon videyo, n ap montre w egzakteman de sa n ap pale an. So, repete pati ki pi atiran ankò menm kote an. Epi pa anba, guys, ekri benefis pwodwi an. Kijan ke pwodwi sa a ap kapab benefisye yo. Kijan w ka ekri benefis yon pwodwi? Ou èske pwodwi sa a pèmèt yo ekonomize tan? Èske pwodwi sa a enpwouve konfidans yo? Èske pwodwi sa a kon gen ba yo konvenyans? Ok? Ok, youn nan fason ke w ka di, pwodwi sa a pèmèt ou fè tèl bagay, ann di ke l te yon pwodwi ki pèmèt ou save time. It let you do X, right? In half time. So, whatever ke l pèmèt ou fè a, nan yon ti bout tan, ou mete l, benefis lan la. So, nan pati sa, guys, apre ke n fin repete pati ki pi atiran, make sure anba videyo a, menm kote a nou ekri benefis. Fò pa bliye ke fò n mete ekriti anba tou, caption anba tou, epi nan pati sa n ap ekri benefis pwodwi an. Ok, èske pwodwi an pèmèt ou save time? Èske pwodwi an pèmèt ou enpwouve konfidans? Èske pwodwi an pèmèt ou enpwouve konvenyans? Epi yon egzanp, it lets you do X in half time, se yon just egzanp ke m ba nou. Whatever benefis pwodwi an ye, guys, anba sa ou sipoze kontinye mete benefis lan. Ok? Pwodwi an pa dwe janm kite ekran. Ok, anpil moun lè m ap gade videyo yo, guys, yo kite pwodwi an, pwodwi ke y ap montre a soti nan ekran. Pa kite pwodwi an kite ekran. Epi toujou kon demontre e ekri kijan nou dwe itilize pwodwi an. Demontre e ekri kijan nou dwe itilize pwodwi an. Di yo kisa pou yo fè. Ok, youn nan bagay ke m rann kont jodi an, guys, lè n ap ekri pa anba, ap demontre nan videyo an, oubyen n ap ekri pa anba kijan pou itilize pwodui an, make sure ke ou di yo egzakteman kisa pou yo fè, kòmsi w te ba yo yon lòd. Ok, pwodui sa, ann di konsa ke se yon sentiwon, w ap di konsa, w ap pran sentiwon an, w ap mete l, ok, w ap foure l anndan bagay la, w ap tache l, and w ap deboutonnen l. Ou moutre yo e di yo egzakteman sa pou yo fè, ki se ba yo yon lòd. Ann di kounya la ou rive nan yon pati ki pa tèlman, ou santi ki pa twouve ki vrèman enpòtan nan pou de pwodui an, guys. Sa m vle w fè, lè w ap edit videyo an, m vle ke ou ogmante rapidite nan pati ki pa tèlman enpòtan de pwodui an. Pa bliye ke m di nou konsa moun pa gen anpil atansyon, ok, nan moman sa. Si w ap moutre yon videyo ki yon ti jan boring, yon pati nan videyo an ki yon ti jan boring, moun yo ap bay vag, yo pral regle afè yo. So, si w gon pati ou twouve ki pa tèlman enpòtan nan videyo an, silvouplè, ogmante rapidite an, fè l ale rapid, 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 pandan 2, 3 segonn pi rapid, pou w kapab pa touye videyo an. Epi, nan uityèm pati an, ou sipoze, n ap wè valè fwa ke m mande nou pou fè yon repetisyon. N ap moutre yon lòt repetisyon de pati ki vrèman atiran de pwodui an. Pandan ke w ap kontinye esplike benefis e kijan pou itilize pwodui an, ok? Pati ki, yon lòt repetisyon, ann di nan kòmansman ou te gentan moutre yon pati ki atiran, ou ka retounen moutre menm kote pwodui an ankò, menm pati sa ankò, guys. Epi, but make sure ke w kontinye ekri nan kòm caption benefis e kijan pou itilize pwodui an, right? Epi, moutre pwodui final la e kisa e kijan li sanble. So, ann di kounya kwa ou fin moutre, guys, ou repete pwodui an. Lè moun, fò moutre yo kounya la, sa k pase lè moun, pwodui final lan, lè moun, ann di konsa se te yon rad. Ok, lè w fin moutre rad lan, tout pati de rad lan, ou moutre benefis rad lan, ok, sa m di w lan, ann di se te yon kot, ou fin moutre kot lan, lè w fè frèt, te sou bay benefis lan, w ap bezwen frèt anpil. Bon, kounya la, guys, w ap moutre kijan ke moun k ap sanble si yo te mete pwodui a. Oubyen kijan ke moun ap vin parèt si yo jis itilize pwodui an. Ki diferans l ap fè, ki transfòmasyon k ap fèt nan moman sa, sa ki posib. So, nan pati sa, n ap moutre pwodui final lan, epi n ap moutre kijan ke li sanble. Ann di si se te yon rad, w ap moutre yon bèl fi ki genyen rad sa sou li. Bèl imaj, guys, ki moutre ke kijan ke li. Ann di konsa ke se te yon lòt pwodui ke w ap itilize, w ap moutre ke lè w fin fè tout bagay yo, guys, kijan ke transfòmasyon an ye. Ann di konsa, se te yon pwodui ki te pèmèt ou, m pa konnen, fè dumpling. Wè, yon bagay ki koupe, ou pèmèt ou fè dumplings. Lè w fin koupe bagay yo, e farin nan, epi ou fin pèmèt ou boulonnen farin nan byen pou fè dumpling nan, moutre yo kijan lè w fin kwit li, kijan ke dumpling nan parèt. Èske nou konprann sa m di nou an? So, moutre transfòmasyon an, moutre rezilta final lan, guys, nan pati sa. Sa vle di pou ka fè moun yo gentan santi yo ke se konsa ke y ap santi yo lè yo achte pwodui an. Pa bliye ke fòk nou kreye emosyon lè n ap kreye videyo sa yo. So, moutre moun yo pwodui final lan e kijan ke y ap sanble, li vrèman, vrèman enpòtan. Apre sa, guys, jan m di an, egzajere, lè m di egzajere an, pa bay manti, silvouplè. Egzajere vle di moutre moun ki ap enjoy pwodui an. Si se yon pwodui ke moun ap itilize, moutre moun ki ap enjoy li. Ann di konsa ke si se yon pwodui ki pèmèt ou, jan m di an, kreye dumpling nan, zoom nan pwodui an, moutre kijan ke dumpling nan parèt pi byen. Ok? Epi oubyen montre kijan y ap itilize l, ki vrèman enpòtan. Epi moutre nan, jan nou te kòmanse an, guys, nou te di konsa ke moun, ok, vrèman ap go crazy ap de pwodui sa. Nan fen an, se menm bagay lan, guys. Moutre ke moun pa ka sispann itilize l. Oubyen moutre ke kijan ke pwodui an parèt trè byen, kijan ke moun pa ka sispann itilize l, vrèman enpòtan. Epi menm kote an, ou kapab itilize repetisyon de menm klip ki te moutre kijan ke menm klip final lan, kijan ke li sanble, yo ka fè sa nan pati sa ankò. Se youn nan bagay pou nou gade nan videyo an, guys, se ke repetisyon de pati ki vrèman atiran yo vrèman enpòtan pou fè l plizyè fwa. Pandan ke w ap kontinye mete ekriti, w ap kontinye mete benefis, w ap kontinye moutre kijan pou yo itilize l lan, vrèman enpòtan. Epi nan fen an, guys, w ap fini avèk yon call to action. W ap mete website lyen ou an pa anlè, epi w ap met just ekri, jan w wè m ekri anba pou nou, click the link below. W ap mete website ou an pa anlè, epi w ap just mete pa anba, click the link below, ki se bay moun yo yon CTA, yon call to action, pou di yo egzakteman kisa ke yo sipoze fè, kisa ke yo sipoze fè. So guys, jan m di an, sa se breakdown egzakteman kijan pou fè videyo kreyasyon an. N ap vini e nan training nan pou n chwazi yon videyo, epi n ap montre w kijan pou w ka dekòtike videyo an, yon videyo ke m te kreye pèsonèlman, e kijan nou menm tou nou kapab make sure ke lè n ap kreye videyo nou, nou kreye videyo nou yo menm jan. So, yes, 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 nou kapab. Sa se konstitisyon e kreyasyon videyo yo. Make sure ke nou pa al fè lòt bagay ankò. Make sure ke nou swiv videyo sa pazapa pou lè n ap kreye videyo nou, pou nou ka make sure ke videyo sa pèmèt nou fè pi plis lajan nan biznis nou. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Yes, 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 nou kapab.